Waw, lol. Men grangou sa m gen an, li pa fout ti klowòks non. Yon asid bate li ye. Paske m pa ka konprann. Depi l jou grangou, p ap leve lou, p ap leve lejè. Kòman m pa grangou an? M oblije met yon bagay nan plan wi. Se dènye bagay m te met nan plan nan, ou ban m 7 dola pou li. Gaspiye yon lòt ankò? Enben sa vle di m nan mouri grangou? Ah! Bèlens al nan fèt. Li sot pran yon konsèv la, omwen li ka pot manje pou 7 moun. Ann tann. Bèlens wi. Konn Bèlens p ap fè kou rate. Ou pa gen swa sou lejand mwen an non. Men si tout fwa l pa vin ak manje sa beni. Pasyans cheri, pasyans. Antouka. Men lè m te andeyò, m te konn jwenn vye bannann zaboka m foure tou m jwenn yon patat ladan l. E pou w pa t ret andeyò? E pou w te ret nan peyi w, ou t ap bat kò w pou vin Pòtoprens. Ou panse Pòtoprens te gen yon bagay ladan l? Antouka, ret lavi a, tande m ba w kòb machin pou w tounen nan peyi w. Ou kwè andeyò ta voye m? Ou genlè bliye si w dwe papa m 1000 dola. Wa tou voye l pou li. Sè, men Bèlens, men Bèlens tande. Bonswa bèlmè. Kan tankou ou menm, kòman w al nan maryaj moun yo la? Bonswa papa. Bèlens lan wi, kòman w al nan maryaj moun yo la? Ou menm, kite sa, Bèlens, kot manje a? Ou konnen frè, m ale an reta, m pa jwenn manje non. Nan maryaj gen moun pa yo wi. Sa w ap di la Bèlens? E sou ou m konte pitit, m gon grangou k ap ravaje anndan m wi. Se domaj, m al an reta. Alò ale, ou pa t ka jwenn manje, epi gad jan misye al nan maryaj moun yo tou li menm. Voye 1000 dwa pou w ap moute sou li non. W a t konnen pou t al nan maryaj la pou te fè nou jwenn. Bon m di w bèlmè, sa k piti an, m ap parèt nan maryaj la byen bèl, byen fre, tout moun ap gade m kòmsi m te pwomèt ou m ap vin a Jezi Kris. Sa fè m mal. Wouy, Bèlens pitit. Mal, mal. Adje, tankou e ou ki t ap vin avè Jezi Kris. Wi, kòmsi m te pwomèt ou m ap vin a Jezi Beni m grangou wi men menm. M grangou wi, degaje w, m p ap dòmi konsa. Mwen soti pou n manje m anndan kay la. Kot veso a? Ah bon, konnen si tèlman grangou t ap touye m. M bliye bòl la wi. Epi sispann inosante ti gason, mèt ale vre Bèlens. Men a Bèlens sa gon kòkòday a ni sa, son bagay ki twòp pou mwen nan kay la. Pa degaje w. Epi, pa bliye bòl la non, pita pou al dèyè l ban mwen. Pa ka chita konsa w pa fè anyen vre non. Bon sa l gen nan kò m la li menm? Antouka. M konn pipi, m al pipi tande. Oh waw lol. Pou mwen. Kisa Berlens? Berlens, fò w aprann pataje wi pitit. Epi w ap pran pòz ou renmen bèlmè w. Bliye m bliye wi. Wè lè w gen gou anpil, li fè w bliye tout moun. Wè, m pral di papa w sa. Ey, ou serye? Non m pa serye non. Berlens ki fè sa menm. Berlens! E, ban m di w, sa ti bebe a di a e vre? M mande n padon paske m te manje, m pa t ba nou. Men, m pot pi fò manje a pou nou. Antouka, pitit gason, m konnen w pa ka bliye m. Oh, e pa l kriye. Lè m di w Berlens renmen nou an. Lè m di w Berlens renmen nou an, pran sa a kè. Papa, m al dèyè bagay pou m bwè. Ale non, pitit gason. Ale, pitit gason. Ou menm, al dèyè kiyè. A men pou n ta pran l wi, jan m grangou a men pou n ta pran l. Ale, defo. Mès afri. Ban mwen. Sa k gen w pa ka chita nan plas ou a? Mwen pou bay anvan. Oh oh. E pou? Ozo w. M grangou plis pase w wi. Pa mande w si w grangou non. Kòman w grangou? Ah beni bon bagay. Kite yo goumen, manje yo pou yo. M pa renmen sa non, epa ou pa renmen m ankò. Si se pou renmen m renmen w, men nan moman e grangou m gen pa gen. Ou cheri apre sa na fè romans lan. Moun grangou pa damou. Alò w gen prensip. Oh! Pa jwenn mo pou m di pou timoun sa menm. Waw! Bon appétit les enfants! Baba!